Jodi a m ap gade yon statement yon nèg fè sou rezo a. Misye pale kòrèk. Men m ap oblije pale de sa paske sa l di a kòrèk. Misye kòrèk kote misye di, misye rele David B, David Biza. M te ri. E misye di, lè David Biza poste avèk yon mòp nan men l, tout moun di travay se libète. Kon se li menm ki poste nan bèl machin, o l pa t espere. Donk nou gon pwoblèm a moun ki reyisi. Nou konfòtab a moun k ap vann mizè. Poukisa n konsa? E misye kòrèk. Se mantalite a. Donk nou plis adere e senpatize avèk yon nèg k ap vann yon bagay ki petèt pa fè onè sou pretèks ke l ap vann onètete paske nou plis retwouve nou la. David B avèk yon mòp nan men l la, oh, travay se libète. Kon se li menm ki poste avèk yon bèl machin, oh, li pa t espere. Why ou gen pwoblèm avèk yon nèg ki montre sa l fè, sa l reyisi, sa l genyen? Poukisa nou m pa anvi tankou misye? Yes. Mwen, David B se patnè men m pa dakò non David B k ap vann imaj sa, m pa dakò non. M pa dakò. E pa kòmsi vantardiz non. Men m pa dakò. Ay vi prive w, ou pa gen pou ap ekspoze sou pretèks w ap. Non, non, m pa dakò, je suis pas d'accord. Bon, bon, mwen, bon, antouka, se sa vi kanmenm, bon, brèf. Men m pa konfòtab ladann. Ke w ap montre w nan dechetri, m pa gen pwoblèm ak sa. Men ou te ka fè l yon fwa, men pa mize sou li. Ou ka fè l yon fwa, men pa mize sou li. Y ap, ou wè Ayisyen, pandan w ap senpatize avè w la, se paske l estime ke l nan menm reyalite avè w, kèlkepa. Li jwenn yon moun ki sanble l, ki ekspoze sa l ap fè a, li senpatize avè w. Men bòdè y ap repete, yo p ap janm bliye l. Donk, jou sitiyasyon chanje, y ap raple w kote w te ye. Which is, li pa yon pwoblèm ke yo raple w kote w te ye. Mwen pa yon moun ki gen foli fè buzz, sa yo pa tanperaman m. Men avèk anpil etonman jodi a m ap gade Guy Wewe k ap fè analiz. Mesdames, messieurs, il a raison. Misye rele David Bizarre. Guy Wewe, patnè m cheri doudou. Poukisa w pa t mande m eksplikasyon, m ta di w s on videyo Style Groove ap fè. M p ap travay nan bale ak mòp. M gen lòt mannyè pou m ganye lavi m. Mwen moutre moun sa m vle. Apa l avanyè la m fè on foto, m fè on videyo avèk Naomi Jean Baptiste. Mwen sezi wè Jimmy Danger ap di Naomi Jean Baptiste son fanm ki lèd tankou yon tyòki se madanm mwen. Madanm mwen rele Johanne Luce Antoine Siclè. Yon bèl fanm de sèvo, de kapasite de tout sòt. Se madanm pa m li an Ayiti manman mizè m. M pa gen fanm an Frans ki madanm mwen. Men m pa pral reponn wi ou non. Men si se Guy Wewe k pale m oblije reponn li paske Guy Wewe pa nenpòt ki. M gen dwa de repons sou sa. Guy Wewe, s on videyo m ap fè. Trè byento mizik la ap rele Lite. M ta swete enèji n gen pou n pale m mal la se enèji a n gen pou n pataje l tou. Analiz w ap fè sou foto a m ta swete w fè analiz la sou videyo ak mizik la tou. Rann mwen ti sèvis sa silteplè. Ou wè foto a se foto videyo a k ap moute a. M ta swete si m pa peye pou pase videyo a ou fè analiz la menm jan tou de videyo a. Jodi a ou analize foto videyo a, men m ta swete lè videyo a soti ou analize l parèy. Guy Wewe zanmi m. M p ap manke w dega ni manke w respè. Mwen renmen w anpil e w se senbòl pitit malerèz k ap fè efò. M ka konprann ou vle senpatize w ak Bòs Ben, m pa gen okenn pwoblèm. Men m ap di nou yon grenn bagay, se te yon videyo. E li poko fini. M gen lòt take pou m pran toujou. Wè, sa se malèt mwen. Sa se malèt mwen. Men rad mwen fè videyo a. Men rad mwen fè videyo a, li poko fini. Sa e lòt rad m pote, lòt bagay. Men rad la. Men rad mwen fè videyo a. M gen lòt take pou m pran toujou. M an preparasyon de videyo. Se pa kote m ap travay.